prezidan, nou asasine prezidan, nou egzile prezidan, nou anprizone prezidan, men pa bliye gon dènye prezidan ki sote nan. Hello, bonjou, bonswa tout moun. Mwen di nou byenveni, byenveni nan chanèl YouTube mwen an, Lovely Channel God, pou yon lòt videyo ke m pote pou nou. Ou menm ki tonbe sou ti chanèl sa pou la premyè fwa, ou poko abòne ak chanèl la, m ap mande w, si se ti videyo sa fè w tonbe sou Lovely Channel God, m ap mande w peze ti bouton klòch la, e konsa ou va jwenn notification a chak fwa mwen poste yon bèl ti videyo. Ebyen nou deja wè kisa k ekri anba ti videyo sa, nou gentan wè kisa ke m pote. Ebyen m vle di konsa yon gran kòdoleyans avèk la fami Jovenel, prezidan nou Jovenel Moïse, paske nou konnen kòman tout bagay ye, nou konnen kòman lemond boulvèse, kòman Ayiti li menm espesyalman li boulvèse atravè sa k ap pase a, kote nou arive nou pèdi prezidan nou ki se Jovenel. Tout moun gentan wè, konnen kòman tout bagay yo ye, men nou rete kwè nou menm ki se kretyen, ann rete fèm, ann rete soude, ann rete men dan la men pou nou priye pou Dayiti, pou nou priye pou fanmi Jovenel, espesyalman madanm li avèk pitit li. Ebyen nou deja konnen kisa li ye, men ki rezon ki fè Jovenel arive pèdi lavi l. Pou byen di w frè m avèk sè m, bagay sa te choke m anpil e sa fè m pa t janm pote ti videyo pou nou, paske nouvèl sa te fè m vrèman, vrèman tris, m pa t konn kòman, kijan pou m arive mwen pote yon ti videyo pou nou. Ebyen nou va tande kòman Jovenel arive li pèdi lavi l akoz li t ap bay verite. Sanble jan Jovenel pèdi lavi l se menm jan avèk Martin Luther King ki t ap bay laverite. Ebyen nan bay laverite li arive pèdi lavi l paske nou wè Jovenel vrèman renmen pèp ayisyen, li te ap fè anpil sakrifis pou l te kenbe pèp sa sonde. Men malerezman li pa t kapab. Ann swiv ansanm avèk mwen jan Jovenel li menm li t ap pote kòman li t ap pale yo arive pèdi lavi l atravè verite li t ap Di nou, kote nou voye m nan apre 4 an, eksperyans ke m fè, fè m konprann ke peyi sa a, gon sistèm ki etabli ladan l, avèk yon kategori moun, ki yo menm yo di se yo k moun, epoutan nou menm nou pa moun. Epoutan gade m, gade nou. Sistèm sa a ki di nou pa moun nan, se prezidan peyi kote sistèm peze souse sa a ye, se prezidan peyi sa a m ye. Jodi a m pran desizyon sistèm sa a, m ap kraze l nan men w. M ap kraze l, poukisa m ap kraze l? Se paske se yon sistèm ki konstwi, e se pa depi jodi a la m vle nou konn sa. Menm sistèm sa a, se li menm ki te pran nou sòti jisk ann Afrik. Li kenbe nou nan esklavaj pandan plis pase 300 zan. Lè nou gen on moun ki te pran desizyon, ki pran tèt lame endijèn nan, li ban nou endepandans Vètyè nan Nò an 1803, an novanm 1803. An oktòb 1806, 3 zan apre yo tiye l, sistèm nan rezime l tèt li depi 17 oktòb 1806, se menm sistèm nan k la. Li pa janm chanje. Se li k la. Se li jodi a k la. E m pwofite voye nouvèl bay nèg yo. Jodi a, kote m te ye Otoudinò, m sonje m sot travay lè m pran nouvèl ke yo chwazi m kòm kandida. Mwen te di moun nan ke si w gen kondisyon ak yon gwoup moun oubyen ak yon moun, di yo m p ap ka vin sèvi yo. E m konnen l te di yo sa. E mesye, m ap di nou jodi a devan kamera a, gade m byen pou n wè si nou ka ret avè m. M p ap ka vin sèvi yo. Gade m byen pou n wè. M p ap janm ka vin sèvi nou. Mwen vin sèvi moun sa yo k devan m nan la. Les oubliés de la République, moun depi nou fin tiye Desalin yo. Nou tiye prezidan, nou asasine prezidan, nou egzile prezidan, nou anprizone prezidan. Men pa bliye gon dènye prezidan ki koke nan gòj nou mesye. Nou pap ka tiye sa, nou pap ka asasine sa, nou pap ka anprizone sa, nou pap ka egzile sa. Li koke nan gòj nou. E m vin di nou jodi a, prezidan sa a tou pa vini pou pèsekite pèsonn. Li vini pou di nou ke bagay la pa ka kontinye konsa ankò. Li vin di nou ke peyi a pa ka ap depanse 20 milyon dola pa mwa epi pou se sèl Pòtoprens ki gen 4 katrèdtan kouran pa jou. Se sa l vin di nou. Prezidan sa a, li vin di nou konsa, se pa posib pou depi Desalin fin mouri, on moun pou soti Gonayiv pou l ale pou Pòdepè l oblije fè 4, 5 èdtan. Prezidan sa a, li vin di nou konsa, lè gen solèy, se pa kriye pou moun yo ap kriye. Li vin di nou konsa ke solèy la m ka fè l tounen dlo. Sa vle di nou ka met sistèm ki mache avèk solèy pou wouze jaden yo. Prezidan sa a, li vin di nou konsa, 1 milyon moun k ap travay nan agrikilti yo, 284 rivyè k pral jete nan lanmè yo. Prezidan sa a vin di nou mesye mete tèt avèk li pou nou konstwi baraj sou tout rivyè sa yo, pou nou wouze jaden yo. Menm jan sa kòmanse fèt. Baraj Malo pral inogire la a, le premye me, e baraj Latani k ap konstwi jodi a moun Malpeti ki te konn inonde, yo pa wè dlo a ankò. Men yo pa janm poze tèt yo kesyon kote dlo k te konn inonde yo a? Yo pa janm poze tèt yo kesyon sa a. Se sa prezidan sa a vin di w. Prezidan sa a vin di w konsa, ou menm ki te gen kontra sa yo nan men w, Ke l koupe yo ki fè w mal la, ki fè ke jodi a tèt ou pati, on sèl pwoblèm ou genyen. Tande mesye, ban m pale avè nou. Bon m te di ti rès la e pou pèp la. Bon kounye a se on ti rès manda k deranje nou. Sa nou fè ak ti rès manda la? On ti rès manda. Se on ti rès manda. Bon ban m di nou. Poukisa nou pa t pè katran an epi nou pè ti ane a konsa? Hein? On ti rès manda. Se sa k deranje nou mesye. Mesye fò n pa bliye, m ap pale avèk nou oligak kòwonpi nan peyi sa. Sonje nan kanpay mwen sa m te di. Mwen te di o kòmansman etè lapawòl, lapawòl etè avèk Dye, e lapawòl etè Dye. Jodi a, m deside pou m kòmanse pale ak pèp mwen ankò paske se yo ki te ban m pouvwa.